Bonswa, bonswa, sa k ap fèt YouTube? Se zanmi nou WPG La Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Ben, jis avan m antre nan detay videyo sa, m ap pran ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki toujou pran swen, ki toujou pran tan yo pou yo gad videyo ke nou lage yo e ki toujou ap ankouraje fanmi yo, zanmi yo pou yo rete konekte ansanm avèk chanèl sa e ankouraje moun pou yo kapab abòne. M ap mande w pou kontinye fè sa, paske se sa ki ban m ankourajman dèfwa. Malgre pa twò gen tan, men nou toujou fè efò pou nou pase lage kèk enfòmasyon pou nou oubyen pote kèk konsèy pou nou. Ben, sa k ap pase jodi a sou YouTube, kote ke nou legliz, yon legliz ap dirije, oh, pastè ap dirije, adorasyon ap fèt pou bandi ap antre kidnape pastè, kidnape sè ki ap adore, kidnape lòt frè e sè. Non, se yon bagay ki endinye tout moun, paske sa k ap pase jounen jodi a la, se pa bagay pou nou rigole, se pa tan pou ke nou pran sa a la lejè, anfèt. Sa k ap pase a se grav, lemonn antye ap gade nou. Lè w di yon etranje men sa ki ap pase nan peyi w oubyen l wè atravè jounal, li di men non sa k ap pase nan peyi a. Sa k pase konsa, y ap poze w kesyon, men ou menm ki gen nasyonalite ayisyèn nan, ou pa menm ka reponn paske ou menm ou pa rive konprann sa k ap pase a. Men m panse nan faz nou rive a la, ka nou grav, nou ekstrèmeman, e sa k ap pase a la ekstrèmeman grav, m pa konn si nou wè gravite a. Men kòman w fè yon moun legliz, kounye a si yon moun legliz li pa epanye, kiyès ki epanye menm? E lè yo pran moun nan, lè bandi yo pran moun yo, malfra yo pran moun yo, y ap mande moun yo 100 000 dola ameriken, y ap mande moun yo 10 000 dola ameriken, moun yo dèfwa pa menm ka gen 100 dola ameriken nan men yo, y ap mal manje, y ap mal viv, se paske yo pa gen lechwa k fè yo ann Ayiti. Bon, kisa moun yo vle menm? Kisa leta peyi di nan sa? Yo pito kounye a ap goumen pou eleksyon, pou dekrè, pou lwa, anyen pa janm di dat y ap kidnape pitit pèp la, dat y ap kidnape malere, malerèz, dat y ap kidnape yo. Yo pa janm di anyen, m pa janm wè yon moun ki di sa, pa yo di yo, m voye senpati nou, nou voye kouraj bay moun yo. Se sa sèlman. Bon, prezidan ki la, se yon prezidan poupe twèl li ye oubyen kòman? Bon, kilè moun k ap dirije yo, gade sa k pase dènyèman, yo voye polis al mouri. Se voye yo voye yo mouri. Valè polis ki konn antre, konn gen bakòp ki antre, ki pa ka, ki anfèt ki pa ka antre nan Vilaj de Dye pou fè yon seri de bagay. Alò yo voye de twa grenn, e pa voye yo te voye al mouri. Antouka, nou tout te wè sa k te pase a. Gen yon pakèt bagay ki pa t klè nan istwa sa. Se pa de li nou vin pale jodi a, men sa ki pase a la, li ekstrèmeman grav. Jodi a, yon moun ka lakay li la, bandi a jis bezwen li sone pòt ou epi li pran w, l al avè w. Jodi a la, yon moun ka pral lekòl, bandi pran w, li kanpe w, moun nan pral nan inivèsite, sa fèt deja. Yo kanpe w, yo pran w, yo mande fanmi w 10 000 dola, ou pa gen, yo lage w sou pil fatra. Men kote peyi sa prale? Bon, kisa n ap di nan peyi sa? Moun k ap dirije, otorite yo? Sa n ap di nan sa menm? N ap kite lè peyi a fini nèt? Bon, imajine w kounye a ki anvi, ki gou moun pral genyen pou yo viv ann Ayiti. Ki gou moun nan pral genyen pou l al aprann yon metye demen se pou l ka sèvi peyi l? Piske li pa epanye, fin aprann, li chita lekòl, pase mizè pou ryen. W ap pase mizè pou ryen demen si Dye ve. Se ou menm bandi pral kidnape, se ou menm k ap mouri sou pil fatra tankou se chyen. Ekskize m ekspresyon an, men la, sa kòmanse vrèman a mete moun sou lè nè anfèt. Sa la, non, fòk yo di yon bagay, hein, sa pa ka prale konsa anfèt. Fòk moun yo pran desizyon y ap pran, si Jovenel pa ka dirije, e pou l rele, fè apèl ansanm avèk Ameriken, fè apèl ansanm avèk lòt moun, m pa konnen mwen, fè apèl pou moun kapab. Pou m fini, si m ta pran pale, m kwè videyo sa pa t ap kont pou m ta di tout sa m te dwe di. Minit yo pa t ap sifi anfèt. Men sa k ap pase ann Ayiti a la, li grav. Mwen m ta swete ke otorite yo, tout Ayisyen, tout Ayisyèn pran konsyans ke sa k ap pase a li grav. Lemonn antye ap gade nou. Lè w gade w wè etranje kè yo ap fè yo mal, yo di, waw, sa k ap pase konsa, sa k ap pase nan peyi w konsa. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase a li tris. M panse sa k ka priye, priye. Moun nan y ap antre legliz pran pastè. Sa di pèsonn pa epanye. Alò, m pral lage videyo a la. Moun ki potko wè l, n ap viv li pou nou wè kòman sa te pase. Paske yo te an dirèk, anfèt. Sa fè tout moun konnen bagay lan. Paske legliz lan, sèvis lan te an dirèk. Se sa fè lè bandi yo rantre san kagoul pou y al pran yon pastè. Alò nou menm reflechi pou nou wè, sitou moun k ap viv Ayiti, moun ki gen fanmi yo k ap viv Ayiti, ki jan, ki solisyon, ki sa k ka pote, ki sa nou ka fè. Moun yo ap viv avèk yon strès, sa ka fè moun yo malad, paske moun yo strese, yo pa konn jodi a si yo soti, èske y ap antre lakay yo, èske yo p ap kidnape, se pa sa k ap pase a la, èske nou wè gravite a menm jan ansanm avè m? Bon, m swete nou tout bon vizyon, gade videyo a byen, moun ki potko wè l yo. Epi, sa m ap mande pou nou fè pou mwen, toujou kontinye pataje e like. M te vle eksprime m, m te vle pale de sa paske sa te vrèman frape m, sa te vrèman boulvèse m lè m wè yon bagay konsa pase nan peyi m, nan Ayiti cheri ke m renmen anpil la. Moun t ap swete gon chanjman, m panse nou tout reve chanjman. Men se konsyans sèlman pou nou pran, pou nou wè jan n ap viv la, li pa bon. Èt imen pa ka fonksyone konsa. Avanse. Avanse, avanse, yo avanse.